fre. M fre. M pral pran lari a la. Freo, m ap vini. M pral pran lari a la, mwen. Tande yo di moun pa pran lari. Yo, ki bò w prale menm? Ou pa tande yo di moun pa pran lari, tout moun se ret lakay ou menn. Avèk maladi yo rele kowonaviris la menn. Ret lakay ou menn, pa pran lari a menn, e sa yo di w menn. Ki bò w prale konsa? Gade misye, gade yon chemiz sou misye, mi wo mi ba. W ap fè valè moun. Ou pa Ayiti la non menn. Jan foukan ranje bagay sa sou ou menn, epi ou pap sòti bèt. Ok, ou pap sòti, e sa m di w pap sòti. Bon mwen m di w m ap sòti, ou di m pa sòti. E lè n chita la chak te kisa n ap fè? Nou gen manje pou nou manje, nou pa ka manje. Mwen m ap sòti. Yo mèt arete m, y arete m. M ap sòti. Ah, menm si y arete w, y arete w. Ban m di w yon bagay men. Nou menm Ayisyen nou gen yon koutim. Si kounye a la ou sòti, w al kwaze avèk yon moun ke ou te deja rekonèt Ayiti. Ou fenk vin nan yon peyi menm, ou te deja rekonèt Ayiti. Kounye a la, w al bay lanmen, w al kole ansanm avè l, ou pran maladi a la, kounye a w ap ban mwen l. Sof youn nan team blòdè team resan yo vin la tou, yo ban m lanmen, kounye a m ba yo l. Kounye a, e konsa yo di maladi sa pa pataje a menn. Lè w pran l, ou pa konnen, mwen menm ou vin ban l, m ba w lòt li pa konnen menn. E konsa maladi sa pa pataje a menn. W ap pale de manje pou manje menn. Ou gen bagay la ou gen manje la menn, ok. Poze w nan karantèn ou la menn, poze w son menn. Ou pa bezwen enkyete w, ou panse sa Ayiti yo pral sekle w, pral bay menn. Sa pa sa nan tèt ou menn, m p ap ba w pwoblèm menn. Ok, m p ap ba w pwoblèm bòdè m. Waw menn. Met bouda w la tande papa. Mwen m te deja pran desizyon, mwen m te deja pran desizyon, kòm ou pale avè m, ou pale avè m se ou menm ki rele m vin nan peyi moun yo, ou pale avè m, mwen m dakò. Mwen m dakò, m dakò, m te deja pran desizyon. Mwen m ta pral rele la kraze brize ann Ayiti, fè manifestasyon pou prezidan ka pale. Pou prezidan ka pale. Y ap fè moun yo kouri desann di y ap bay ba yo kòb, y ap ba yo kòb, voye mesaj pou yo nan telefòn, y ap ba yo kòb. Epoutan fè yo kouri desann, moun nan gen timoun pou li bay manje, li gen lekòl pi devan li pral peye, e ti bagay li pral vann, vòlè pral lage nan peyi a, kase kay a moun, kenbe ti pitit fi moun, ou kòm mwen pale nan tèt mwen, m ta pral rele gwoup gang Ayiti, gwoup gang Ayiti pou yo fè manifestasyon, ay nan palè a, kenbe prezidan, se manchèt y ap bay manchèt mwen pou yo bay manchèt. Kòm ou pale avè m ou se kouzen m. Ou se kouzen m. Tòple yo, tòple yo se kouzen m fò ou pale avè m. Mwen m tande w. Mwen menm chèf ou kan m tande w. Ok men, e sa m te bezwen nan men w menm, se ret lakay ou menm. Lè w ap pale di w pral rele chèf gang Ayiti pou kraze brize a menm. E pwoblèm sa ki fè Ayiti p ap janm avanse a menm. Lè gon lekòl, on bonm gaz Ayiti, on makèt Ayiti, ou pran ti chofè moto nou boule yo, nou met dife nan yo. Kisa w panse menm? Kisa w panse? Si mwen menm ki se yon dyaspora, m te gen ide fè on lekòl Ayiti, on biznis Ayiti, kisa ou panse m pral met nan tèt mwen m pral fè l? Ou panse dyaspora ap janm desann nan peyi sa menm? Kote tout tan n ap fè manifestasyon, se lagè n ap fè, di pou prezidan ale. Wi, kote w janm wè, ou panse prezidan sa prale menm? E 5 an li la fè sou pouvwa frè m? Ok, m dakò prezidan pa pale pou nou. Prezidan pa pale pou moun ki deyò, ki nan Repiblik Dominiken an, ki ap fè pase mizè tout jounen, ap fè yo al chita di y ap bay kòb, tout jounen yo pa bay li la menm. But, nou reziye nou. Nou reziye nou. Se ke, pa met nan tèt nou ke n ap pral bay koudeta. Pa met nan tèt nou nou pral kraze brize menm. N ap tann li fè 5 an li lan, but, nou p ap pran moun sa yo sou pouvwa ankò. Se pou nou aprann vote moun k ap bon pou nou. Menm ke tout moun sou blòf, ou pa konn sa k ap fèt, k ap fèt pou nou menm. Nou se ti jèn, fò n met tèt nou ansanm frè m. Ok? Fò n met tèt nou ansanm pou nou vanse pou demen. Sa m di w la y ap bon pou ou frè m. Ou rete nan peyi moun yo la, w ap bay pozisyon, ou pral travay pou panse pou demen. But, mwen menm kisa w konnen m ap panse? M pa janm panse m tounen lakay. Paske lè w tounen lakay la, lè w al fè yon biznis se boule yo boule l. Lè w al fè, tankou ta egzanp w al fè yon ti kote pou w ap vann pou chak moun te ka gon ti kòb yo vin achte, but yo met dife ladan l. Te gon gwo bonm gaz Ayiti yo boule l, makèt yo boule l, inivèsite Ayiti ou pa tande sa, ti jèn yo isit yo vin pase mizè, vin pran imilyasyon nan men dominiken, nan men lòt nasyon ki pa pa yo. But nou menm nou poste la, but mwen menm kisa m fè? Rete lakay mwen la, travay ti videyo pou nèg team resan yo. E sa m fè la menm? Fè tankou m menm. Ok, epi chanje rad sa yo sou menn ok frè m, y ap bon pou ou menn. But. M kwè nou menm k ap gade videyo sa n ap tande m. E pa fè koudeta chak tan k ap ranje peyi a. E pa di nou pral kraze brize fè manifestasyon k ap ranje peyi a. Se met tèt ansanm, ti jèn yo met tèt ansanm, kreye aktivikte pou ti jèn yo. Gen ti foutbolè Ayiti, gen atis, komedyen, fè aktivikte pou yo. Mete anpil, mete inivèsite pou ti jèn yo ka ale nan inivèsite Ayiti pou yo pa kite peyi a. Ti jèn yo fin pati tankou se ti zwazo. M pa konn kote y ale, but se nou menm ki fè sa, yo pa gen aktivite pou yo fè. M ta byen renmen tounen lakay mwen. M ta byen renmen tounen nan peyi m. Kisa m pral fè? Ki aktivite m pral kreye? But, m rete kwè n ap pran sa kòm leson, n ap pran l kòm pratik. Gouvènman, avè nou m ap pale.